Ke kanpay kandida Michel Joseph Martelly a, li kondane, li kondane tout zak vyolans k ap fèt, non sèlman atravè peyi a, men atravè kanpay yo, atravè kanpay yo. Paske nou reyalize se politik k ap fèt, dèfwa ou gen yon gwoup ki enfiltre, k al fè yon dezòd nan yon kanpay, otomatikman ou pral gen tandans panse se lòt gwoup la k fè l. Pafwa se yon twazyèm ekip ki vle kreye yon konfizyon ki fè l. Nou menm, nou pa antre nan fason de panse sa a, nou pa antre nan fason de panse ki vle pou nou nèg al kraze kanpay yon kandida. Nou vle pou chak kandida gen tan pa yo, pou yo gen dwa pa yo, kòm konstitisyon an di li, pou yo ka vann plan yo bay nasyon an. E nou menm tou, si n ap genyen, lè n ap genyen, n ap vle genyen sou pledwari ke n ap fè pou pwogram nou. Se pwogram nou ki enpòtan pou nou. M ap di nou ke pèp ayisyen an chwazi pou l viv nan lapè. E fò n pwoteje pè sa a. Se yon obligasyon ke n genyen pou n pwoteje pè a. E se yon devwa, se yon devwa pou nou pou n gen yon eleksyon, une fois pour toutes, yon eleksyon kredib ki sèvi degzanp a zanmi nou k ap peye eleksyon pou nou, entènasyonal la, e a nou menm a tèt pa nou pou nou montre ke n ka fè yon bagay.